Se jan nou konnen deja, e nou la pou nou toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou nan koze vwayaj. E jan n ap tande pale de pwogram sa ki se CBP One, e moun ki gen iPhone, ou ka telechaje l nòmalman nan App Store, oubyen ou menm tou ki genyen Android, ou ka telechaje li nan Google Play Store. N ale. Kounye a la, l telechaje sou telefòn mwen an la, mwen klike la. E mwen ap antre login, mwen mete l, l ap mache. Se yon pwogram ki osi senp, ki pa konplike. E se yon pwogram tou yo te konn itilize nan òganizasyon yo. Sa vle di, se li ki te konn itilize nan òganizasyon, òganizasyon te konn ranpli l pou ou. Ebyen, kounye a, yo ba w espas pou w ka ranpli pwogram sa a pou kont ou. An nou ale pou nou wè. La, se kondisyon yo, tèm yo, epi mwen di aksepte. M ap kontinye. E kounye a la, mwen pral antre. Kisa li? La, mwen gen aksè pou m kreye yon kont. Oubyen si mwen te gen yon kont deja. Si pou m kreye yon kont, m ap klike konsa. E li pral mande m nan ki lang m ap kreye kont mwen an, si se an espanyòl, oubyen si se an anglè, oubyen si se an fransè. Epi w ap aksepte, si se an fransè, w ap soumèt, e lè sa a w ap mete email ou. Lè w fin mete email ou, li pral di w pou w antre deswit answit. Men etandone ke mwen menm m te gentan kreye yon kont deja, m ap sèlman antre kont pa m nan. Mwen ap antre kont pa m nan epi pou m kapab moutre nou kòman sa ye. W ap mete email ou te kreye kont la, lè w t ap kreye l la, w ap mete email la nòmalman, ki trè senp. Se pa yon pwogram ki difisil pase sa, ou pa bezwen al peye okenn moun kòb, ni pou moun fè sa pou ou. Men se yon pwogram e pandan w Meksik pou w kapab fè l. La mwen ap mete modpas mwen. E lè ou fin kreye pwogram nan, lè ou fin kreye kont la, y ap toujou voye yon SMS ba ou. E w ap mete yon nimewo telefòn lè w ap kreye kont la, pou kapab resevwa yon kòd ke gouvèneman an ap voye pou ou. Se avèk kòd sa a w ap gen aksè pou kapab antre nan pwogram nan nòmalman pou wè kòman sa ye. N ap tann kòd la epi pou nou antre. La a, kòd la vini, kòd la vini, e se w antre kòd la. W ap antre kòd ou nòmalman. Kòd la w ap resevwa l nan SMS. Epi ou antre. Ok, lè w fin mete kòd la, w ap toujou wè entèfas sa a parèt ki se gouvèneman ameriken. Ok, la a ou nan pwogram nan. Kisa li ye? Pwogram sa a yo mande kiyès k ap aplike? Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Kounye a w ap di kiyès ou ye. Èske w se yon moun k ap vwayaje nòmal? Èske ou se w ap vwayaje yon moun ki se yon avyatè oubyen yon moun ki ap yon chofè bis oubyen yon moun k ap bay tren, de tout mwayen oubyen yon moun k ap kondi tchòk oubyen òganizasyon oubyen entènasyonal òganizasyon. E la nou rive a. Sa vle di si se te yon moun òganizasyon ki t ap ranpli l pou ou, yo t ap klike la. N ap wè yo di la li pa pou ou. Dakò? La a li pa pou ou. Kounye a w ap tounen nòmalman pou kapab ale nan pati ki pou ou a. Ou retounen la a, kounye a w ap klike sou pati sa ki pou ou. Kounye a lè w antre nan espas sa a, yo pral mande w kòman w ap vwayaje. Èske se nan avyon? Èske se nan bis? Oubyen èske se sou lanmè? Sa vle di, èske se ki kote w ap pran? N ap di moun ki sou fwontyè yo, yo vwayaje souvan pa fwontyè nan bis, nan tè. Ou pou ki la, epi ou kontinye. Ok. La a se kiyès ki pou aplike l. La yo mete tout aplikasyon ki gen anndan sistèm sa a. Men n ap pran premye a, ki se moun k ap mete aplikasyon yo, oubyen yon moun ki deja Meksik, ki pa gen dokiman, k ap eseye pou l antre nan yon fwontyè. Ou klike sou li. Ki lang w ap pran? Èske si se angle w pale, w ap pran angle. Si se espanyòl, sa k ap pi bon pou ou a, w pran l. Youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, se lokalizasyon kote w ye a. Si ke ou pa sou fwontyè Meksik, yo p ap ba w pase. Menm si w te aplike pou li, yo p ap kite w pase. Paske yo menm, yo bezwen genyen e aksè avèk lokalizasyon kote w ye a. Sa vle di, ou sipoze lokalize w nòmalman ki kote ou ye. Èske ou deja sou fwontyè Meksik? Èske ou deja, oubyen ou Meksik deja? Sa vle di ou tounen pou kapab e avanse. Etan done ke mwen menm mwen Brezil, yo p ap ban m pase. Paske mwen Brezil, y ap ba w pase, m pa ka ba w otorizasyon nan. M ap kontinye. La nou tonbe nan entèfas la. Lè w rive la, nan pati sa, kisa w ap wè? W ap, yo mete, men ki moun ki kapab aplike pou sistèm sa. Se yon moun ki akonpanye avèk yon moun ki gwo vant, yon timoun, yon moun ki gen yon maladi, yon moun, sa vle di nenpòt pwoblèm yo. Se menm jan nou te konnen nan òganizasyon. Moun ki aplike pou li, se yon moun ki malad mantal, se yon moun ki paralize, se yon moun ki ansent, se yon moun ki pa gen aksè avèk yon kay Meksik, sa vle di se yon moun, m kapab di k ap dòmi nan lari Meksik, se yon moun ki gen mwens ke 21 an oubyen plis ke 70 an. E se tout sa yo oubyen yon moun ki an difikilte Meksik. Swa yo te goumen avèk li Meksik, swa yo bat li. Se moun sa yo. E di depi w konnen w Meksik ou gen pwoblèm sa yo, ou aplike nan CBP One nan, y ap rele w nòmalman menm jan te ye nan òganizasyon. Nan òganizasyon n ap wè se moun ki akonpanye a timoun yo, oubyen yon moun ki malad, moun ki gen yon rezon kèlkonk yo plis rele. Kounye a w ap kontinye. La y ap mande pou soumèt enfòmasyon yo, w ap mete enfòmasyon la, kounye a la y ap mete tout enfòmasyon nèt. W ap mete tout enfòmasyon, w ap mete non w, w ap mete prenon w, w ap mete dat de nesans ou, w ap mete dat de nesans ou, w ap mete ki kote ou fèt, èske se pran di Pòtoprens, oubyen Senmak, ou pa konnen, oubyen Latibonit, y ap mande ki kote ou fèt, epi w ap mete tout enfòmasyon w. La yo pral mande nan ki peyi ou fèt, Ayiti, tou sa, lòt sitwayènte, w ap di non, ou se Ayiti. Ki kote ou rezide? Èske se Brezil? Èske se Chili? Èske se Meksik? W ap di ki kote ou rezide, si se Brezil, w ap di Brezil, si se Meksik oubyen Meksik, si ou pa rezide menm, w ap di kote ou pa rezide, si se Brezil, Brezil, ou rezide Brezil. Kiyès ou ye, èske se gason oubyen fanm, ou pran wòl gason, tout sa yo, konbyen mèt ou mezire, e koulè zye w, tout enfòmasyon yo nèt, w ap admèt tout enfòmasyon yo, epi lè sa a, w ap kapab aplike pou yo. Si w gen youn ou pa aplike, lè w kontinye, yo p ap pase. Desi tout answit, tout sa yo sipoze aplike nòmalman pou kapab kontinye e avèk pwogram nan nòmalman ki p ap bay pwoblèm. Dakò, se konsa.